Salye tout yon fwa ankò ke medya an liy yo, mwen salye espesyalman moun Afè Bon TV. E ke an jeneral ke nou konnen dlo se yon bagay ki gen fòs anpil. E ke travay yo sou tèt kanal la, nou te di li ke travay yo poko fini, men nou te gen nesesite pou ke nou te kapab yon fwa ankò lage dlo a, paske peyizan te gen anpil diri ki te sou wout pèdi. Sa vle di ke nou te lage dlo a e ke nou konnen ke nan premye aspè nou te kòmanse lage l avèk yon ponp 12 pous. E pi apre sa ke nou te vin yon fwa ankò retire kote nou te bare l anwo a pou nou te lage dlo a ofisyèlman, men travay yo poko te fini. E ke an jeneral ke yo gen pou yo mete omwen 3 vàn nan rivyè a. Men yo te mete yonn, men te gen bagay ki poko te fini ladan l. Men anfèt ke menm si l te fini, mwen vle raple pou m di moun yo ke dlo pa gen anyen ke dlo pa brize. Paske menm yè swa m ap gade dega ke dlo ap fè nan lemonn o Brezil, e dlo bwote yon pon ki nan nenpòt 10 mèt de longè, sa vle di ke se pa ti koze piti. E ke an jeneral, e masak, tout sa l fè la, se poko vini l vini, e ke se jis yon ti pouse masak fè, paske pou masak ke nou konnen. Se sa k fè ke, jodi a menm ke mwen vle di, a yon fwa ankò ke kominote ayisyèn nan, ki envèsti anpil deja nan travay kanal la, lè w kòmanse envèsti nan yon bagay ou pa envèsti ankò, se, e ke swa bagay la ta va vin kraze, se kòmsi ke ou lave men w siye atè. E ke ijans ke nou genyen la, nou di menm plan B a, nou oblije kanpe plan B pou ke nou avanse nan tèt kanal la. Paske premyèman, li vin montre nesesite ke tout moun yo wè l deja, ke gabyonaj la dwe kontinye. E ke an aval, n ap bezwen omwen 36 mèt gabyon an aval pou pwoteje riv la, pou ke dlo a yon fwa ankò pa fouye, moun yo wè sa. E nan pati dwat an aval la, fò n ta mete omwen yon 8 mèt a 10 mèt pou kapab fèmen l. Anwo, an amon, nou te gentan di l konsa deja, nou bezwen omwen 14 mèt gabyon. Paske kanal Masak la, se li ki manman kanal yo. Kanal Masak la, se kanal revolisyonè la. Se kanal initè la. Sa vle di ke non sèlman ke nou wè travay k ap fèt deja yo, ke kò teknik la, an tèm de ke enjenyè Cléomen Dorvil ap dirije, an tèm de ke travay ke yo fè deja, men ankò ke nou di moun yo ke ranblè a nou bezwen, selon estimasyon ke kò teknik la te ban nou, nou bezwen 2500 kamyon ranblè a 15 000 goud. Paske si lòt bò gabyon an pa ranbleye, e bò dwat anba pa ranbleye, lè masak vini, l ap pran l anndan, l ap pran l deyò, lè sa l ap kraze l. Lè sa, l ap yon wont pou tout sosyete a, l ap yon wont pou tout nasyon an. Anfèt ke, se sa k fè nou di ke, nòmalman ke flanbo a dwe relimen ankò, yon fwa ankò ke sou tèt kanal la, sou kanal Wanament lan. Se vre avèk tibilans politik, yon fwa ankò depa Ariel, e moun pa rantre, paske jiska prezan ke gen avyon, avyon pa rantre, yon fwa ankò nan kapital la, sa kreye anpil pwoblèm. Men nou vle di moun yo, lè nou di KPK kanal p ap kanpe, fò gen resous. Nou kòmanse e nou lwen. Komite a fè prèv yon fwa ankò ke de senserite, de fidelite, de bòn jesyon e de kouraj. De yon èv kote ke de gouvèneman pase pou yo fè ankò nan peryòd de 8 mwa nou menm, malgre rate materyèl e materyo, malgre rate mwayen, ebyen ankò ke avèk le peu ke nou kotize, nou montre ke kisa lòt depatman yo kapab fè, kisa chak moun lè nou ini nou ka fè. Se sa ke nou fè apèl la e ke ankò ke a lentènasyonal e a tout legliz yo dabò ki bay anpil deja, mwen ankò envite lig dè pastè yo, tout kominote yo an jeneral, pou ke yo kapab yon fwa ankò relimen pwojektè a sou Wanament, pou nou kapab yon fwa ankò finalize tèt kanal la an bòn e di fòm, pou nou konnen ke nou genyen yon èv, nou genyen yon patrimwàn pou dè jenerasyon. E nou di ke nan kad sa a, yo kapab rele pastè Moïse nan 509 33 60 20 83, m ap ba yo nimewo kont komite a, e ke yo kapab yon fwa ankò ke fè transfè la pou ke travay la kapab kontinye. Nou bezwen anpil wòch e ke pou ke nou kapab kontinye avèk travay la. M kwè ke se sa kesyon an ye. Anpil moun ap tann kilè rapò bidjè e depans komite kanal la, èske rapò a poko janm disponib pou moun yo? An jeneral ke jan nou di l lan ke rapò a, m panse ke dwe disponib. An jeneral, mwen menm, mwen se kowòdonatè a, se komite finans ki responsab li. Yo ban m yon rapò pasyèl deja, men kounye a, ki travay yo di m y ap fè? Y ap mete li pa sektè. Sa vle di ke men konbyen yo depanse nan gaz, men konbyen yo depanse nan salè, men konbyen yo depanse nan dlo, men konbyen yo depanse nan manje. Sa vle di ke se travay sa ke y ap fè, e ke an jeneral, moun ki te responsab pou fè l la, l ap vire yo tounen yo, malgre yo peye l deja. Kounye a la, yon ekip nan lojistik avèk yo, yo chita ap travay lannwit tankou lajounen, ke a chak fwa, paske done yo anpil, pou y ap antre yo manyèlman, pou yo kapab ba li l pa sektè, paske li l ap enpòtan pou nou konnen konbyen yo depanse nan dlo, konbyen yo depanse nan gaz, konbyen yo depanse nan pèl ekskavatris ke nou t ap lwe 650 dola pa jou, n ap peye operatè a 150 dola pa jou, pèl sa a boule 550 galon gaz pa jou, sa vle di ke y ap fè demand, y ap fè rapò a pa tranch. e ke men kisa ki depanse nan chak bagay. Se sa k fè ke mwen menm, menm si nou ta va di m ke chif yo ban mwen oubyen yo montre m deja yo ke èske m pa t ka ba nou yon bagay, wi, m te kapab, men an jeneral ke se pa mwen k plase pou bay rapò a paske gen yon komite lojistik pou regle kesyon lojistik, gen yon komite finans pou regle bagay rapò, bagay finans, bagay lajan. Mwen menm antanke prezidan se kowòdone ke nou kowòdone e ke m pa ka pran devan yo, men nou konnen ke y ap travay pou yo kapab yon fwa ankò ke fin prezante l e yo trè lwen nan chif ke y ap avanse. An klè, Pastè Moïse, ou ta vle di nan kès komite a, nou pa gen lajan ankò? Nou gen balans negatif. Sa vle di ke lè n di balans negatif, dèt. Dèt nou genyen, sitou avèk pon n ap fè sou rivyè a twò plen an. Paske m vle ajoute pou n di ke lòske yo di rivyè a twò plen, se yon rivyè ki toujou pote twòp, twòp dlo. Se sa k fè ke nou te wè nesesite ke si nou fè kanal Masak pou n vin lage Masak an pèmanans ladan l, pa gon pon ki fèt sou rivyè sa, zòn nan ap bloke. E nou vin lage Masak an pèmanans ladan l, pa gon pon ki fèt sou rivyè sa, zòn nan ap bloke. E nou di l ke Preval pase la a pye, e ke Jovenel pase la a pye, e ke an jeneral ke yo pa janm rive fè l, e se yon fyète non sèlman m kab di ke pou medya yo ki vann travay la, yon fyète pou mwen kòm prezidan, yon fyète pou tout komite a, yon fyète pou moun Ba Maribawou, pou moun Wanament, pou tout moun an jeneral, ki fè ke nou wè ke bagay de ONG pa t fèt, de prezidan pa t fèt, nou rive yon fwa ankò fè l avèk inite, avèk fidelite, avèk tout pwa ke nou mete nan balans la pou nou kapab yon fwa ankò leve vizaj peyi nou. An jeneral, tout sa yo vin fè ke nou genyen yon bidjè ki lou sou do nou. E m ap raple, m ap di ke enjenyè k ap travay yo an tèm de ke nan domèn pon e nan domèn kanal la, a savwa ke enjenyè Cléromain, enjenyè Gilles Loubens, enjenyè Marcellus e enjenyè Ed, ebyen ankò ke yo pa gen anyen ke yo touche. E menm bòs yo k ap travay, kwè bòs yo nan 2 semèn, samdi a fè 2 semèn tou, yo pa touche, n achte materyo kredi tou, paske nou asire nou ke pon an kòmanse, li dwe fini. Si l pa fini, anyen p ap fèt. Sa fè ke nou fè apèl a moun ki te kòmanse ede yo, an nou kontinye ede, an nou kontinye patisipe, an nou kontinye mete pwojektè nou nan travay sa yo. Epi apre sa, kounye a la, nou kapab yon fwa ankò ke ale nan lòt travay. E Pastè Moïse, anpil moun nan dyaspora y ap mande nan tout kòmantè kilè inogirasyon konstriksyon priz kanal rivyè Masak la? Ou menm kòm kòdonatè, kisa w ap reponn? Mwen vle di ke m panse ke inogirasyon kanal Masak la se yon gwo koze pou l ye. E ke mwen m ta renmen, menm renmen pou l ta fèt nan yon jou ki ta va yon jou konje an Ayiti. E nou di l ke se pa pou mwen, se pa pou pastè Moïse, se pa pou jounalis yo ke n ap fè l, n ap fè l pou sitou moun ki aletranje, pou tout Ayisyen an jeneral, monn evanjelik la, pou se yon bagay ki dwe byen planifye, ki dwe byen pwograme, e ke non sèlman nou di ke travay yo poko fini, men anfèt lè n ap fè l la fò omwen nou ta bay mwa edmi a 2 mwa anons pou ke moun k ap vini nan inogirasyon an e ke yo kapab jwenn biyè pou yo vini, yo kapab yon fwa ankò vini. Se sa nou di ke nou pa vle pou nou ta va fè l avèk sèlman moun Wanament oubyen moun ki tou prè a. Se sa k fè ke n ap ann kontinye fokis sou travay ijans ki gen pou n fè yo, paske si nou pa fè yo, n ap pèdi tèt kanal la, paske lè sa kounye a la moun pral di ke se travay ki te mal fèt. Se pa vre, paske dlo gen fòs, lè dlo a pran l pa devan, li pran l pa dèyè, paske pa gen ranblè, pa gen anyen ke nou ka fè. Konprann m di w la? E depans yo anpil, yo enòm, men nou di nou fè pi gran pati yo deja. Sa k rete yo, yo peu de chose. Lè m di peu de chose pa rapò a sa ki envèsti deja, pa rapò a sa k fèt deja, nou gentan pwouve yon fwa ankò ke sa ke nou kapab fè ansanm. Tout moun ki bezwen antre an kontak avè w e raple nimewo telefòn ou. Se 509 33 60 20 83. Yo ka voye yon WhatsApp oubyen ankò sitou yo kapab rele m antre 6 è a 9 è di swa paske lajounen yo gen anpil apèl ki antre, nou pa ka pran tout, wè pandan m ap pale avèk nou telefòn nan ap sonnen e ke men lèswa nou dispoze tan pou nou kapab yon fwa ankò ke retounen enpe nan apèl yo, se antre 6 è a 9 è di swa oubyen ankò ou kapab voye yon WhatsApp, nou di ke se 509 33 60 20 83, n ap ba yo nimewo kont komite a e ke yon fwa ankò yo kapab depoze sa y ap depoze dirèkteman. E ke kounye a la pou ke nou kontinye avèk travay yo. KPK. KPK, kanal pap kanpe. Mèsi, Bondye beni nou.